Mèsi fanmi la referans pou laprès la. FOPAC, Mouvman Gran Bèlè, MONOP, nan tèt kole ak divès lòt òganizasyon de baz, kase randevou avèk tout moun demen k ap 6 novanm nan, devan legliz Notre-Dame du Perpétuel Secours ak devan legliz Senyè Bosko, kote nou di aklè nou pral Petyonvil pou 2 rezon. Premye rezon an, pou n al dezapwouve mesye Martelly anndan lakay li, e dezyèm rezon an, lè n rive devan konsila dominikèn nan, pou n di avèk la, lè n rive devan anbasad dominikèn nan, pou n di avèk reprezantan la Repiblik dominikèn yo, enben dezòmè, pa rapò avèk jan y ap trete Ayisyen e ke l te dominiken dorijin ayisyen, nou pral di yo dezòmè, nou koupe fache avèk yo. Nou koupe fache avèk yo tou, lè n gade konpòtman dirijan nou yo, sou silans yo konsènan sa k ap pase Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, sa montre aklè mesye Martelly te pran lajan anba tab nan men pouvwa Repiblik Dominikèn nan. Sa montre aklè mesye Martelly e Laurent Gagòt se 2 sitwayen etranje ke yo ye. Kidonk, nan sousi nou menm pou n pote solidarite avèk tout moun sa yo, ke l te dominiken dorijin ayisyen, ke l te ayisyen k ap sibi pèsekisyon an Repiblik Dominikèn, ebyen demen silvouplè, olye de yon manifestasyon politik, l ap pito yon manifestasyon de solidarite pou n al fè solidarite, ebyen, avèk frè nou, konpatriyòt nou e menm resòtisan nou k ap viv trè mal an Repiblik Dominikèn. N ap mande tout moun k ap vin nan manifestasyon sa a pou yo mete chemiz yo anndan pantalon yo, evite tou sa k kapab blese moun epi veye enfiltrasyon e youn veye sou lòt. Answit, konsènan jodi an la, pouvwa Martelly gagòt la k ap sèvi avèk lajistis kòm bayonèt pou yo pèsekite moun, ebyen nan vag pèsekisyon ke nou te deja konn abitye sibi, jodi a la, sa fè nou setyèm manda ke nou menm o nivo de FOPAC ke nou resevwa, kidonk youn pou mwen, Timothée Rony, youn pou Guillon Rodiger, youn pou Franco Camille e youn pou Eder Rosier Ti Dessalines. Sa montre aklè, ebyen pouvwa sa a, li pa vle gen sa yo rele opozisyon anfas li, li pa vle gen advèsè, ebyen nou menm nou di yo, ba nou manda pou fè nou pè, p ap fè nou pè, paske nou pa konn kilè nou te fèt, nou pa bezwen konn kilè n ap mouri, sa ki enpòtan, nou menm nou fèk kare mande demisyon mesye Martelly avèk Laurent Gagòt. Non pa m se Timothée Rony. Mwen se pòtpawòl FOPAC ki se Fòs Patriyotik pou Respè Konstitisyon. Mobilizasyon an ap toujou ret limen nan Bèlè, nan pye Manman Pèpetyèl, pou jiskaske nou derasine pouvwa Mateli gagòt la. E nou konstate toupatou nan 4 kwen peyi a, se moun k ap mouri grangou, se timoun k ap mouri de malnitrisyon, pandan ke Mateli ak Laurent Gagòt pran tout richès peyi a, y ap distribiye l bay peyi etranje sou yon seri de kontra k ap fèt an katimini san apèl dòf. Nou menm nan sans sa, nou menm nan mouvman Gran Bèlè, n ap toujou kenbe flanbo a ret limen pou n delibere peyi Dayiti kont 2 ti kolon nèg sa yo k ap fin dechanpiye peyi a. Non pa m se Douly Dominique, kòdonatè jeneral mouvman Gran Bèlè. MONOP, ansanm avèk FOPAC Gran Belè, nou chita sou tab Inite Pèp la pou n bay konferans de près sa a maten an, nan kad kokennchenn manifestasyon ke nou gen pou n òganize demen vandredi an. Manifestasyon sa a, li rantre nan kad batay ke n ap mennen pou n fè respekte dwa konpatriyòt nou yo k ap viv aletranje, espesyalman sila yo k ap viv an Repiblik Dominikèn, kote ke masak konpatriyòt sa yo ap sibi jodi an la, nou konpare l a menm tip de masak ke yo te sibi an 1937 sou gouvènman Trujillo a. E pandan ke nou pral òganize kokennchenn manifestasyon sa a, se yon moman ki pral ofri a nou menm pou nou denonse silans konplis swadizan otorite ayisyèn yo ki montre ke yo enplike dirèk dirèk nan masak sa yo k ap fèt kontre konpatriyòt nou yo, kote ke nou gade silans yo jodi an la, se yon silans de konplis ke l ye. E dezyèmman, la diplomasi ayisyèn depi larive de ekip Martelly avèk Laurent Gagòt o pouvwa, nou wè la diplomasi ayisyèn pa egziste sou le plan eksteryè. E jodi an nou menm, antanke pitit Desalin, ki rekonèt ke se yon responsablite istorik ke n genyen pou n batay, pou n fè respekte dwa ni Ayisyen k ap viv nan peyi a, ni sa k ap viv aleksteryè yo, n ap di tout pèp ayisyen an, demen randevou a kase pou n al di otorite dominikèn yo ke nou menm, militan politik, nou menm pèp ayisyen, jan y ap masakre konpatriyòt nou Lotbwa, nou pa asepte l. E pakou manifestasyon an, kote ke FOPAK ap reyini devan Manman Pèpetyèl Belè, pou yo pase pran opozisyon popilè la devan Sen Jan Bosko, pou n antre nan Lasalin, pou n moute otowout de Dèlma, pou n antre Dèlma 60, pou n al franchi Petyonvil e pou n al devan anbasad dominikèn pou n delivre yon mesaj, sòti devan anbasad dominikèn pou n desann pa Kanapevè pou n vin abouti manifestasyon an devan Palè Nasyonal kote ke n pral fè yon seremoni pou n di Mesye Martelly ansanm avèk Mesye Laurent Gagòt depoze kle a anba baryè Palè Nasyonal la pou l remèt pèp la li. E n ap pwofite manifestasyon sa a tou pou n denonse silans konplis tou swadizan sosyete sivil la ki marye jodi a kòd lonbrik li avèk pouvwa Martelly Lamothe la ki pa di anyen de zak ke n ap sibi anndan peyi a vizavi de pouvwa sa a e ki pa di anyen tou de zak konpatriyòt nou ap sibi an Repiblik Dominikèn. Nou raple n ki wòl swadizan sosyete sivil sa a te jwe nan batay pou n te debouche sou kidnapin 2004 yo. E jodi a nou wè ke yo gade silans yo, menm jan avèk ekip bèbè ke nou gen nan pouvwa a. E jodi a tout moun ki gade silans anndan peyi sa a, n ap rann yo konplis nan tout zak Martelly ap fè anndan peyi a, nan tout zak konpatriyòt nou yo ap viktim an Repiblik Dominikèn. Vè lanbasad dominikèn, donk nou a 24 è, men sa pa anpeche nou fè yon ti bilan de dènyè manifestasyon an. Nou genyen 4 moun ke Pamela White te arete, li fè libere yo. E nou pran ak de sa, men gen lòt moun ki disparèt ke nou poko wè, gen lòt moun yo di nou ki nan penitansye nasyonal, e nou poko gen enfòmasyon pou nou konnen e kiyès moun yo ye. E nou ta mande du même coup ke Pamela White, ansanm avèk Prezidan Martelly, Komisyon Lamothe, Sekretè Deta Rginald Delva, tout moun ki te bay lòd pou yo te arete konpatriyòt nou yo, pase inikman yo vle pase nan peyi yo, nan yon riyèl nan peyi yo, nan yon ri nan peyi yo, nan yon boulva nan peyi yo, ki se devan anbasad amerikèn. E nou ap denonse yon lo manda ki desène alankont de moun ki anndan mobilizasyon anndan peyi a, an patikilye Timothée René, Biron Odigé, Dessalines, e Desrosiers alyas Dessalines, epi Franco. E nou ap sèlman di a moun nan pouvwa yo, ansanm ak komisè gouvènman sa a ke Lamar Belizaire mete pou ranplase Francisco, ke ti entimidasyon sa yo p ap fè nou pè. Okontrè, n ap prale, n ap avanse e vè objektif nou ki se yon peyi pou tout Ayisyen, yon jistis pou tout Ayisyen, yon ekonomi pou tout Ayisyen, yon Leta pou tout Ayisyen. E se nan sa papa nou Desalin te kwè, se nan sa nou kwè. E nou pran ak tou ke Prezidan Martelly, yè a minui, li pa reponn a somasyon anvè de la semèn pwochèn e atravè yon gwo operasyon jouridiko-jidisyè. E apre sa, nou bay kòm, n ap bay kòm repons sèt manifestasyon de demen, e kote ke pakou la li klè, li siyifye a lapolis, popilasyon ap monte pa Dèlma, y al Petyonvil, yo pral kanpe zòn Oasis la, nan anbasad dominikèn nan pou yo delivre yon mesaj, answit y ap desann nan palè, devan palè pou y al di Prezidan Martelly remèt lajan dominiken ki nan men l ki anpeche l defann enterè l. Donk, tout moun yo envite pou nou al fè solidarite ansanm avèk konpatriyòt nou yo ki an Repiblik Dominikèn. Mèt Newton, m pa tande pale de Mèt André Michel. Sa, kisa k pase l egzakteman? M pa tande pale de li, men epoutan m tande li nan plizyè radyo mwen menm. M tande l nan plizyè radyo, li te nan manifestasyon ki te fèt 29 septanm nan, donk 29 novanm nan, donk li la. E kote m ye la, e nan reyinyon m pral ansanm avèk li. Fò libète.